sikonstans lavi a. E m pran nouvèl Elizabeth ban m nouvèl tout bagay. Mèsi anpil. Ah, mèsi pou kisa? M jis fè sa. Pou sa w fè a? M fè l pou yon lanmou m gen pou ou. Paske depi lontan m wè w ansanm avèk fiyèl mwen, m renmen w. M te oblije pa t wè fiyèl m te parèt. Ok, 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 ok. Je t'aime. Wi, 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 wi. Je t'aime. 2 minit lan fini. 2 minit lan fini. Close. Ou ka pran direksyon lakay ou mwen. Ki pa m konnen pou m fè? Sa bon direksyon. Yo, isi gen yon pèp. Adrien, w ap bat mwen? Kiki, je t'aime! Wi bòs mwen, ti kout m ta mande w m pa konn si w pap fache paske depi m maten m chita la chak moun k ap pase la m mande yo yon bagay moun yo fè tankou yo pa okipe m epi konsa menm ki chite yo chite. Kounya la ou menm m te mande w ti kout m pa konn si w t ap fache. Wi, men èske lè w dòmi menm? Wi, la m dòmi. Ou pa gen paran? Non, manman m mouri, papa m mouri. Manman w mouri, papa w mouri? Wi. Sèke la ou viv menm? Wi. Chak kote m ap pase m jwenn yon ti dòmi, m tou fè l. Ou tou fè l? Kote m pran baze. Ban m di w, m pa gen timoun lakay la avè. Si tout fwa ke m te pran w m mete w lakay la, èske w p ap ban m pwoblèm? Non, m jis pè timoun lari yo. Depi w wè e timoun, mwen m pa renmen timoun k ap pase mizè. Men depi se timoun lari, m pè yo. M pa manyen afè moun. Sa w di m fè e li m ap fè. Sa w di m fè e li m ap fè. M gon sè m lakay la, li ansent. E pa yon moun ki renmen tankou nan tèlman dan griyen ansanm avèk timoun ki frekan. Depi w frekan, ou p ap ka lakay la. Non, mwen menm m pa frekan. Ou pa frekan? Non. Ou kwè ou pa frekan? Non. Ni ou p ap manyen afè m tou? Non. Se depi e ban mwen m ap ban nou. Kòman w rele? Mwen, m rele Ti Lespri. Ti Lespri? Wi. E non an dwòl. Non, non, e pa depi lè m leve, manman papa m se Ti Lespri yo rele m. Ti Lespri yo rele w? Wi. Ok. Men si m al avè w lakay la, w ap rete? Wi, m ap rete. Si m mete w lekòl, w ap rete? Wi. Paske m pa vle wè timoun k ap pase mizè e yo anvi al lekòl, bagay sa yo, paske gen otorite k pa wè sa, mwen menm m gen dwa pa otorite, men m jis chwazi fè l, paske m fè l pou Bondye, paske m pa ta vle wè yon timoun ap soufri pandansetan m ka ede l. Ebyen m a pral avè w lakay la. Ebyen ann ale. Yo, sa gen la, sa gen fè? Ay, bon, trankil. Bon, nou menm Ayisyen, pa menm pa lè konsa menm. Pou dat m rete la, m ap rele w sou telefòn, mwen wè telefòn nan ap sone, just mwen fè m ret chita la, pa janm vini menm. Ou wè pandan m ap vini an, m kwaze avèk yon piti nan lari a. Piti a pa gen kote pou l dòmi. E mande l ap mande m. E jan piti a pale avè m, kè m fè m mal, kè m touche menm. M te oblije al mete l lakay la. Ou gen yon feeling ak a? Non, jis ban m di w, yon moun ka ede yon moun, men. Yon moun ka ede yon. Ou pa bezwen yon, ban m di w, yon otorite pou ede yon moun, non men. Jis, ban m di w, asire reskonsablite w. Se konsa m te ka gen yon pitit ki te nan plas li tou menm. Ou konprann? Ok. Yo, ou te di m ou gen sipriz pou mwen. Men, m ret kite yon bagay pou ti kès la, men fò w ba w. Yon bagay? Pa lajan, bon, se sa m ka fè. Dakò. An bò la. Yo pa oblije vin kalkile kay, kalkile machin la, pran plèk nan don la avan. Bon, ou konnen m pa bwè twòp gwo bagay menm, se yon ti ji m pran la. Yeah. Kounye a la frè m nan, sa k fè m di w se la pou w rejwenn mwen nan. Ou konnen m pa ka pale nan telefòn toutan. Sa vle di gen de bagay fòk nou wè ansanm pou nou planifye, pou nou pale. Ou te mete m travay sou yon dosye pou ou, e malgre anpil sakrifis ke m fè, tout bagay vin tonbe aplon, vin tonbe pozitif. Tout bagay nan men m la jiskaprezan la. Kounye a, se ou menm m ap tann la pou ban m 4 kle kay mwen, 4 kle machin mwen, epi m remèt ou misye pou al vilaj avè l. Ban m di w. Ou di, men m poko wè, m poko wè prèv. Men, m pa t konn di sa deja. M te konn di w tann mwen, pran pasyans pou mwen, m gon dezyèm plan, twazyèm plan. La pa gen ni dezyèm ni twazyèm plan, yon sèl plan. Sonje, sonje lè m te sòti a, ou te di w t ap voye videyo misye ban mwen. Ou pa t janm fè sa. Ban m videyo a pa pi enpòtan ke sa m fè la non frè m. Non, m konprann. W ap jis. Sa m ap di w menm, di moman ke m wè misye anfas, nou pral vilaj ansanm avèk misye menm, m ap tou jere w tout bagay nèt. Nou pral vilaj avèk, ou pral vilaj avèk misye oubyen nou pral vilaj? Non. M pa t gen dizon al vilaj ansanm avè w. M te gen dizon ke pou m pran misye pou m ba w pou al vilaj ansanm avè l. Sa vle di ke la mwen m rive nan fen misyon m nan la. Non, Jiskaprezan la misye nan men m la se ou. Kounye a se ou menm ki fè l rive nan men m toujou. Yn fwa ke ou ban mwen 4 kle kay mwen, 4 kle machin mwen, m tou remèt ou misye pou fè sa w vle avè l. E pa nan ou tou pral ban mwen. Sa m pa konnen. Ou pa ka just ban mwen non kay pou m sot avè l. Tande, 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 fò. Non. W ap al ban mwen non wout. Enben, tout di m konsa ke m pa ni non, mete sou sa w ban mwen yo, m pral m ap pran l men m al vilaj avè l. Jere tout bagay klè, pou tout bagay pase klè. W ap al ban mwen l nan wout epi m pral vilaj avèk misye, w ap jwenn tout afè. Tann tann m ap mache la, ki kote peyi sa ye menm ki poko janm ka rive toujou? Nou pi devan la, nou ale. Enben ok. Non frè m. M pa pral vilaj avèk misye. M pap pran misye pou m al ba w l nan bout wout. M gen yon dwòg m ap konpoze, yn fwa ke m fin konpoze l, m bay misye li, l ap entatad, epi ou menm w ap vini w ap pran misye pou w al avè l. A yn sèl kondisyon w ap pran l pou w al avè l. W ap vin avèk 4 kle kay, 4 kle machin, epi w ap pran l w ap sòti ansanm avè l. Nan 4 kle kay yo, manke youn, ou p ap jwenn li. Nan 4 kle machin yo tou, manke youn tou, ou p ap jwenn li. Kòman pou dekouraje mwen, m bouke wi. Bouke m bouke epi tou tann dat m nan wout la m pa janm ka rive toujou. Bon bon fòm gwòs pa janm konn kay moun nan. Mezanmi. Ok moun ti demwazèl la. Ti cheri vin pale silvouplè. Bonswa wi. M pa konn si m deranje w silvouplè paske yon enfòmasyon m t ap mande m pa konn si m deranje w. Non, pa tèlman. Silvouplè ou pa rekonèt Sasou? Sasou? Wi. Ban m di w, si m te tou fek ansanm avè w depi menm jou m te al kote w lòt lè m te mande w sèvis la, se pa yon sèvis lè m te di w pou w jere bagay yo pou mwen, m pa t ka tou vin avèk kle yo. Ou wè se ou k pa t vle pran l menm jou a, ou wè m pa sou fek ansanm avè w, ou blo m pandan 3 fwa. Ou blo m pandan 3 fwa, sa son dènye fwa e fò m wè misye, fò w fè tout bagay avan w jwenn li. Ti dam klè, li gon ti wotè pase w, men li yon ti jan gwo. Ok. Kisa l ye pou ou menm? Non, mennaj mwen. Mennaj ou? Wi. Woy! Li an plèn senti wi. Apa w sezi? Non, m pa gen anyen. Ok, sa va. Ok. Ou ka pran mwen kay la, silvouplè? Pa gen pwoblèm non. M ap fè tou dwat, w ap pran ti koub konsa. W ap fè nan ti koub la, w ap pran kay tou devan la menm, ap frape, m ap pran depi. Men non, bay pa konn mache anpil wi ti gason e pou yon dam jis anwo. Non, ann ale, mèsi anpil wi ti mesye. Men poko, an pasan, ou pa ka ban m nimewo telefòn ou? Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Dakò. Dakò, mèsi anpil wi. Dakò. Wi, paske gen kondisyon k bay kòb. Monchè, ou wè sa w di m nan la, l negatif selon mwen menm. Li negatif? Paske, wi, l negatif. Ou te di m depi m pran misye, w ap ban m 4 kle kay, 4 kle machin. M di w ke misye nan menm frè m nan, ban m 4 kle kay mwen, 4 kle machin mwen vin pran misye pou al vilaj ansanm avè l. Men ou pa konnen se vilaj m ta pral avè l? M pa gen pwoblèm avè w. Plis ke w di konsa ke fòk ou wè misye, m p ap ka fè w wè misye san ke kle kay, kle machin pa nan men m. M ap fè w wè misye nan yon videyo, pandan ke misye ansanm avè m depi djè. Nan videyo. Kounye a la, wi, nan videyo. Yn fwa ke. Se yon montaj li ye. Non, monchè, m ap wè nèg la, wi, monchè. Wè frè m, yn fwa ke kle kay yo, kle machin yo pa nan men m, pa gen anyen k ap fèt. E pou wè la m fin pale. M poko janm ka sezi konsa non. An manzè te gen nèg li, li gwòs pou nèg li enpi se mari m nan li te dèyè li bay kout pitit. Enben cheri m te gen rezon m te fè sa m te fè a. Hee m pa pral ankò non ban m tou retounen. Mezi. Kèt. A ki aksyon m ta pase la mesye? Ok m konn sa map fè. Map chache 2 nèg ansanm avèm, 2 nèg m konnen ki gen gwo, map tou fè yo kidnape misye nan plas li epi pou m al avèl.